Samy Handal, yo met manda dèyè l, se paske se li menm ki te bay Sanon kay la, oubyen lwe Sanon kay la, pou Sanon kapab fè reyinyon nan Dèlma 60. Yo met manda dèyè misye. E mesye Christian Emmanuel Sanon, se pa paske l lwe kay la, li di ke Samy Handal était au courant du complot d'assassinat contre le président. Premyè enfòmasyon. Sanon kontinye pou l di nan entèwogatwa ke yo t ap fè l, kesyon yo t ap poze l, ke l te chita ak plizyè pèsonalite politik, notamman Paul Denis, Walky Louis, e li rankontre pastè Forge e pastè Bataille. Li pale avè yo, li di yo ke li pral pran pouvwa. Mentnan, kòm li site non Paul Denis, mwa Gary Pierre Paul Charles, j'ai appelé Paul Denis. M pa rele Paul Denis jodi a, maten an m rele li te nan yon reyinyon, men touswit lè m t ap fè deskripsyon de moun nan, kòm mwen konn Paul dans pas peu de choses, mwen pa vle site non Paul Denis, paske m pa ka fè sa. Men m dekri yon moun nan. E Paul di m efektivman ke l te rankontre pastè a nan kad mobilizasyon yo t ap fè kont Jovenel Moïse. E pastè a te rele l, li pale avè l, pastè a di l li pral pran pouvwa. E l di l yon pakèt lòt bagay ankò. Paul minimize pastè a, aprèv li di m, Paul di m, li, lè l rive lakay li, li di madanm li men sa yon nèg di l. Se sa Paul Denis di. Donk, je ne peux pas accuser Paul Denis, mwen menm. Donk, yo dèyè Paul. Si Paul, se te sa sèlman, ke Paul Denis ale devan lajistis, lapolis, pale de sa. Bon, le nommé Vincent. Vincent fè pati de 2 Ayisyen ki te vini lè yo sòti nan wout la, nan Kinam 2 a, kote lapolis te vini, yo pran 2 Ayisyen yo. Pami yo, youn rele Vincent. Nan kesyon yo poze Vincent, e se la bagay la pral gate, lè m di gate, nouvèl la pral rèd, Vincent di ke pandan l ap pale ak Badio, Badio rele sou telefòn, li mete l sou speakerphone, Dimitri Herard. M sezi. Fò m di w jiskaprezan m ap di sa, m sezi. Pa bliye sa m di non. Vincent di l, men lè nèg an difikilte konsa, yo gen dwa bay nenpòt ki manti. Men mwen di w sa Vincent di. Epi l di tou, li pale avè l, epi l di tout bagay kòrèk, la route est claire, ou gen dwa desann, nou deja prepare nan Palè Nasyonal, n ap tann pou yo al mete moun yo pral mete a. E paske USGPN òganize deja. Men yo bay yon enfòmasyon sou USGPN ke m p ap di l. M p ap di l paske li p ap bon, paske m p ap kraze kò a pou enfòmasyon sa. Petèt lapolis ap bay li, men se e pa mwen ki pou bay sa. E donk, sa se pou Vincent. E Vincent di tou, lè l rive kay prezidan an, li te ret sou lakou a avèk kolonèl kolonbyen an ki rele Mike. Li pa t antre. Se James Solages ki te antre kay prezidan an avèk rès manm kòmando yo. Bagay sa se nan ankèt ke yo ye. Kòm mwen te ba nou randevou pou 10 minit, m ap ba nou l. Objektif nèg yo selon James se te asasine prezidan an. Lè yo fin antre nan palè, e aprè sa fè wout la desann, rantre nan palè, pran madan Kòk pou y al enstale l. Piske madan Kòk te siyen avèk CTU yon pwotokòl dakò ke CTU deja bay kòb pou enstalasyon madanm Kòk. Donk, swit a tout sitiyasyon sa yo, komisè gouvènman an, PM, vin nan anpil presyon sou li, y ap fè misye menas. Donk, m panse fò yo bay misye sekirite, li menm avèk Carl Henry. Carl Henry se jij de pè ke y ap menase a. E n ap kontinye. Yo site non Baltazar, Liné Baltazar. Kòmsi Baltazar ta yon moun ki te la pou fasilite la prise du pouvoir. Bon, sa etone m. Sa etone m, men se nouvèl la, se nèg yo k di sa. E, bon, Vincent ak Solages ak Christian di, nouvèl m ap bay toujou, e mwen, m te rele Pierre, m pa jwenn li, men yo te genyen nèg sa yo, 2 nèg sa yo di yo te rankontre dwazimen tou, yo te rankontre Pierre Espérance. Donk, m pa konnen nan ki kad yo te rankontre Pierre Espérance lan. Kounye a, mwen menm, m rele Dimitri. M pa jwenn Dimitri, men mwen gen sous rapidman, epi yo di mwen, Dimitri Herard di li menm, se vrè, li pa t janm konnen li te pale avèk pèsonn moun, men kòm se yon gwo chèf li ye, yo te gen dwa ap site non l, paske yo pè l, piske yo te rankontre l, yo te envite l deja nan kad koudeta a, li pa t aksepte, se nòmal pou Badio site non l, paske Badio kapab pè. Donk, men sitiyasyon k genyen an ki devlope an tèm denfòmasyon. Bagay la konplike, nèg yo ap pale anpil. Donk, lè a rive nou prale, PM, mèsi paske w te aksepte. M te vle di yon ti remak. Yon remak. Tout sa w sot di la yo, m pa okouran. Non, pa ditou. M pa okouran ditou. E m panse ke les affaires de justice doivent se régler autrement, wi, dans ce pays. M panse gen yon lòt jan pou nou regle affaires de justice. Sa se premye bagay m vle di. La dezyèm choz ki a, se ke nan jan n ap pwosede a, li ka ap jennen la recherche de la vérité e li kapab pa bon pou des citoyens osi. Fò n fè trè atansyon. Se tou sa m ka di dans l'immédiat. Men m panse gen de aksyon fò gouvènman an pran ki se pa nòmal. Mwen menm sèl sa m vle, se que la vérité soit dite, que la justice soit administrée, c'est-à-dire ke prezidan Jovenel jwenn jistis nan tout bagay sa. Mèsi anpil, Premye Minis, paske w te aksepte reponn envitasyon nou. Sa m sot di la, se enfòmasyon ke w bay, sa pa gen rapò avèk Premye Minis lan, men n ap di w yon bagay tou nan peyi sa. Yo tèlman melanje moun, yo tèlman enplike moun. Men lè w resi jwenn yon ti bout nouvèl, ou oblije bay li.